Sendika Travayè ak Travayèz EDH yo, Festred, Rosemond Sterlin Adrien, voye jete akizasyon minis travo piblik la, Joasseus Nader, fè kont sendika nan jounal Le Nouvelliste, kote li di sendika ap chèche pou pran kontwòl ak fonksyonman enstitisyon an, sa ki lakòz kriz lan. Nan yon rankont ak laprès jodi a, madam Sterlin Adrien bay egzanp pwoblèm pyès motè EDH ap fè fas akoz move mazout ki pa bon kalite yo livre konpayi an e ki pa depann de yo menm teknisyen. Alatèt Festred la, Rosemond Esterlin Adrien raple mobilizasyon kont nouvo direktè gouvènman an nonmen an ki enstale nan biwo minis lan men pa ka mete pye nan lokal EDH lan ki se Michel Présumé e li pap kapab vin nan EDH lan, se yon lòt moun pou yo nonmen, daprè sa l fè konnen, yo pap kanpe sou mobilizasyon. N ap tande prezidant sendika Festred la, Rosemond Sterlin Adrien nan konferans pou laprès la kote Hervé Noël te prezan pou Radyo Kiskeya. Lè nou pran Varreux 1, Varreux 1 gen menm pwoblèm nan toujou. Lè nou pran Varreux 2, menm pwoblèm nan. Lè n ale Pelig, Pelig, lè epòk sechrès, se toujou santral tèmik nou yo ki reponn pa rapò a nivo lak la ki trè ba. Si Kafou 1, Kafou 2 gen pwoblèm, kòm mwen di nou deja, gwoup 5 lan, gwoup 6 la, se Kafou 1, Kafou 2 ki santral Chavez la vin gen pwoblèm enjektè, ponp enjektè yo ki kraze pa rapò a fo mazou a. Pelig li menm ki nivo lak la ba, avèk sa, se ki fè, ki sa k te fè gen deklanchman sa a, nou pa t ka rezoud pwoblèm nan touswit. E m ap raple pou popilasyon an k ap tande, dan le tan, lè w ale nan santral nou yo, gen magazen ki gen pyès de rechanj. Lè gen yon pwoblèm kèlkonk sou yon gwoup, gen pyès de rechanj la, teknisyen nou yo ki kalifye, nan 2 a 3 zè de tan, yo chanje pyès ki pa bon oubyen ki fin travay la. Men, fò m di nou, sa gen plis ke 5 a 6 an, si w antre lan magazen, ni Kafou, ni Varreux, ni magazen la, ou p ap jwenn materyèl, pa gen pyès de rechanj. Donk, popilasyon an k ap tande tout moun k ap pale de EDH, teknisyen EDH pa sabotè. Paske teknisyen EDH, avèk mèg mwayen yo genyen a bout zong yo, yo ap goumen pou yo wè si EDH ka toujou bay kliyan yon sèvis de kalite. Li pa nan atribisyon nou nou menm EDH. Li pa nan atribisyon nou nou menm teknisyen EDH. EDH gon sèvis dacha, gen depatman apwovizyonman, epi gen direksyon finansyè ki ekri, ki mande, epi lè yo vin fè livrezon an, nou menm kòm jounalis, si nou ale nan sèvis dacha, nou ale Kafou, gen dokiman ki la, ki n ap fiks, n ap vize, n ap wè dat yo te resevwa mazou a. Apati de dat yo te resevwa mazou a, dat yo kòmanse itilize mazou a, n ap ka wè kote pwoblèm nan ye. Li pa yon sekrè pou pesonn. Gen de bagay l ap pale nan laprès, lè l avè nou li di, li bay yon vèsyon, lè l nan laprès li di yon vèsyon. Li pa nan atribisyon nou kòm de sendikalis. Pou tout sa li pale avè nou pou nou repete l nan laprès. Mwen espere minis lan resezi l paske jodi a nou pa an gè avèk minis nou. Vwala, se sendika EDH la Festred, prezidant li, madam Rosemond Sterlin Adrien nan konferans pou laprès la kote Hervé Noël te prezan pou radyo Kiskeya. CTSP denonse senatè Latibonit lan, Gracia Delva, yo akize ki fè kòmand move mazout ki lakòz sitiyasyon EDH vin pi mal pandan mwa k sot pase la yo. Sekretè jeneral CTSP a, sendikalis Yvel Admeth ki te vin pote solidarite yo bay Festred nan kad mouvman leve kanpe kont enstalasyon Michel Présumé nan tèt enstitisyon piblik leta sa, denonse rejim phtk ki bay Gracia Delva ki son senatè kontra anba chal, daprè sa yo fè konnen, pou l achte mazout. L ale, selon Konfederasyon Travayè Sendika Sektè Piblik ak Prive, CTSP, li fè konnen mazout Gracia Delva achte a se yon vye mazout ki pa gen bon kalite. Rezilta, li kraze yon bon valè nan motè EDH yo, ki lakòz EDH pa kapab ranpli misyon l nan kesyon bay kouran. Yvel Admeth ankouraje popilasyon an pote kole ak anplwaye ak kontraktyèl nan EDH yo pou pèmèt revandikasyon yo respekte. N ap tande sendikalis Yvel Admettre, sekretè jeneral CTSP ki te pale konsa, toujou nan lokal edh la, nan mikwo Hervé Noël. Se vre jounen jodi a, se sa dirijan Festred yo pa vle di l, men edh nèg yo kòmanse vle vann li ti moso pa ti moso. Gon yon kantite kòmand kontè k fèt, se pa administrasyon an k fè l, se fim prive yo bay fè l. Plasman kontè sa yo, se pa administrasyon k pral fè yo, se lòt fim prive k pral fè yo. Se de fim prive k pral plase kontè sa yo, yo touche pou yo bay edh pati pa l. Sa vle di ke nèg yo vle privatize edh kout ke kout. Se pwosesis la an kou, donk Michel Présumé se nèg k ap vin bay dènye kout mato a pou fèmen sèkèy la, pou di edh yo vann li pa ti moso. Donk se sa a n ap goumen pou pa rive. Tout moun konnen edh pa kòmande pwodui yo dirèkteman. E se sa k fè CTSP di, kòm konfederasyon, fòk nou pale pou n mete popilasyon an okouran. Ekip phtk sa a, se sou baz zanmitay yo fonksyone andeyò lalwa. Kòmann yo te gen yon gwoup moun anndan phtk ki te toujou konn fè kòmann mazout. Nan baz zanmitay, nan mete la, nan bay kontra anba tab, kontra gre a gre, yo vin bay lòt moun kontra, yon moun tankou Senatè Delva, ki se yon moun selon lalwa ki ta dwe nan dèyè 4 miray pou l pou zak kidnapin lajistis e pa nou k di l nan kidnapin se lajistis ki di Delva nan kidnapin ò se li menm k al pran otorizasyon zanmitay nan palè nasyonal k al kòmande yon lòt mazout ki pa se mazout edh konn sèvi a li kòmande mazout sa a senatè a kòmande mazout sa a sou baz zanmitay se li k kraze motè edh yo men Pouvwa pa gen kon, yo pap gen, yo pa gen, yo pap genyen kouraj pou yo di men sa k pase a. Yo vle kòmsi se teknisyen anplwaye a, se teknisyen konpayi an. Kòman w konprann pou teknisyen yo, kote y ap jwenn lajan pou pou pitit yo, kote y ap jwenn lajan pou yo peye kay yo, pou yo t ap kraze l, sou ki ki enterè yo ta gen ladan l? Vwala, se Yvel Adbert, sekretè jeneral CTSP, nan kad yon vizit solidarite li te fè jodi a pou pote bourad bay Festred, ki denonse Gracia Delva, senatè, e pa premye fwa non l site nan de eskandal, nou sonje te gen akizasyon sou kesyon afè kidnaping. Yon mwa apre li leve sa rele konfinman, Lespay ki se youn nan peyi ann Ewòp ki viktim anpil anba kowonaviris lan, te òganize yon seremoni ofisyèl jounen jodi a de fason solanèl pou rann omaj bay tout moun ki te viktim anba kowonaviris lan, tout sa ki mouri, tout sa ki toujou malad, epi fòk nou di kontinye gen moun k ap mouri menm si yo pa menm valè tankou nan mwa pase yo. Se wa Felipe vi ki te prezide seremoni an. Legliz katolik pibliye yon dokiman nan kad ankèt y ap mennen sou kesyon pedofil nan dedan legliz lan, pè ki ap andyoze pitit moun, e yo pibliye yon dokiman ki pou pèmèt lè y ap mennen ankèt sou yo pou yo pi byen mennen l. Se yon eskandal ki souke legliz katolik. Lakay pa nou, n ap retounen. Dieujuste Saint-Fleur se yon sitwayen ki soti Kwadèboukè ki akize Bob Arnel ki ta sezi teren li posede depi plizyè lane nan zòn Lilavwa 38. Li te pase nan radyo Kiskeya pou mande konkou otorite konsène yo nan dosye sa. N ap tande Dieujuste Saint-Fleur ki te pale konsa nan mikwo n. Mwen gen yon tè depi 22 zan, Lilavwa 38. Pandan wout la t ap fèt, tè a te klotire, wout la yo kraze yon espas nan espas la kraze. Kounye a la, chak fwa lè ke m al klotire tè a, gen yon sèten de Bob Arnel ki vle vòlè tè a nan men m. Li mete 3 kamyon wòch sou tè a. Mwen menm, lè ke m al pran tè a pou m al bare, misye vini avèk yon pakèt chimè ame, li sezi tout materyèl yo, epi li ba bòs yo presyon, li di bon, si yo tounen nan tè a ankò, y ap tire yo. M vin mande gouvèneman avèk ministè lajistis pou ban m yon souf avèk Bob Arnel. Ki swivi jidisyè ou ke nou gentan fè deja? E nou ekri misye, misye envite nou, nou voye menm 7 envitasyon ba misye, misye pa janm prezante. M te tande nan radyo, yo toujou di wa ke afè tè, moun k ap vòlè tè, vòlè kay, gon kou ou kapab jwenn jistis. Vin mande jistis avèk ministè lajistis, avèk gouvènman. Pou yo ban m yon souf avèk vòlè k rele Bob Anèl la. E vwala, se Dieujuste Saint-Fleur. Epi gen Jean Marie Bekens ak Dany Valmir ki soti Kafou, ki denonse manèv yo di nouvo ajan egzekitif enterimè nan tèt komin Kafou a, majistra Jude Edouard Pierre ap fè pou l ta kenbe chèf resous zimèn li an nan plas majistra paske li anonse l ap kite pòs lan 31 jiyè, madam Nerda Merlus. Fòk nou di Jude Edouard Pierre fè fas ak yon leve kanpe PHTKis yo nan komin sa depi kèk jou. E n ap tande Jean Marie Bekens ak Dany Valmir ki te pale konsa. Jodi a nou avanse devan radyo a pou nou vin pote atansyon a sa ki gen pou fèt nan komin Kafou. Kòm nou tande majistra Jude Edouard Pierre ki se yon demagòg ke nou denonse deja nan radyo, kòm zanmi prezidan, zanmi ki te fè kanpay pou li nan Kafou, nou mande pou ke sa ke li genyen kòm entansyon pou ta vin mete madam Nerda ki se chèf resous imèn aktyèlman nan meri Kafou a pou ansyen mè sa ki se Jude Edouard Pierre, ke li ta vin gen pretan pou li ta vin mete nan tèt katèl sa ki gen pou pran dè desizyon trè byento la. Nou menm Kafou, nou pap dakò. Nou menm zanmi Jovenel, nou pap dakò. Nou di prezidan Jovenel, nou renmen l jiska mentnan nou avè l. Men si tout fwa, si tout fwa li ta tounen sou desizyon sa nou te mande a pou yo ta chanje tout akolik majistra Jude Edouard Pierre yo. Si l pa chanje yo, li pap bon nan jou k ap vini yo. Paske jodi a, lè w ap gade tout grabji majistra Jude fè, li deranje popilasyon Kafou a, Kafouaz la. Lajenès, òganizasyon de baz yo, sosyete sivil yo, moun ki te fè kanpay pou prezidan, li betize avèk nou tout nan komin Kafou. Nou menm, regwoupman moun Kafou, se pou n denonse yon seri de manèv, alò tantativ de manèv, ansyen majistra eli a, ki se demagòg Jude Edouard Pierre, jan n toujou di l, ki vin ajan egzekitif enterimè. Ebyen, ansyen majistra sa, parapò ansanm avèk ka de fwod ki trè palpab li genyen nan meri a, c'est l'une des raisons ki fè li pa vle kite tèt meri a. E ke li ap maniganse yon seri de manèv ansanm avèk kèlke konseye prezidan nan palè pou li mete madam Nerda Merlus, ki se responsab resous imèn li, nan tèt komisyon an. Nou ap pwofite denonse sa. Konseye ki nan palè nasyonal yo, ansyen majistra Jude Edouard Pierre nan meri a depi an 2005. Si jounen jodi a moun Kafou kanpe pou nou di non, nou pa vle l, se pa pwoblèm pèsonèl nou gen ansanm avèk ansyen majistra. Nou gen pwoblèm pou tout tan sa, majistra fè 2 zan fiskalite, 6 zan direktè jeneral, 2 zan enterimè sou prezidan Martelly, kote l te jwenn anpil kòb, 4 an majistra eli prezidan FENAM, prè de 700 milyon goud pou tout ansanm komin yo, ebyen majistra pa ba nou rezilta. Vwala, se 4 nan kad batay kesyon komin yo, se te Jean Marie Bekens ak Dany Valmir ki te pale konsa, yo soti Kafou. Epi tout non moun ki site la yo, ni pou kesyon afè tè n te pale toutalè a, m kwè gon non yo site la ki ta sipoze se li menm ki pral nan tèt katèl Kwadèboukè a. Donk tout moun sa yo, yo gen dwa de repons. Se prensip lan. Epi n ap fini avèk plizyè òganizasyon, toujou nan kesyon batay pou afè de meri yo, nan komin Kabarè a ki menase pou yo leve kanpe pou fòse Jovenel Moïse fè bak sou desizyon li pran nan arete prezidansyèl pou l nonmen nan tèt meri a, katèl ki la a ki gen nan tèt li Jason Guillaume. E daprè yo, katèl sa gen anviwon 20 lane depi l ap feraye nan tèt meri a, alòske l pa janm fè anyen kòm enfrastrikti nan komin nan. Sitwayen sa yo mande prezidan Moïse pou l nonmen katèl ki gen nan tèt li Marie Maude Jean Baptiste, paske daprè yo menm, se katèl sa ki reflete, n ap site, imaj popilasyon ki ap viv nan komin Kabarè. E n ap tande, youn apre lòt, Kenòl Ademar, Ronald Joseph ak Leroy Joseph Davidson ki te pale konsa nan mikwo Amos Breville. AVNM, MOSOKA, COSIDCA, MOJAC, CRJA, FWEZO, AJAPS, KZK, ODCVID, AJDDC, VIJCADEC, FODEP, COJREM, UPDG, OPADM. Nou tout òganizasyon sa yo, nou mete tèt nou ansanm pou nou di non! Nou pa dakò avèk katèl majistra malatchong gouvèneman Jovenel Jou ban nou anndan komin Kabarè a. Katèl ki genyen nan tèt li Janson Guillaume alyas Johnny Mix. Nou di non, nou pa dakò! Nou pa dakò, se paske rejim sa gen 20 an depi ke li kenbe komin nan an otaj, yo pa janm regle anyen serye pou komin Kabarè. Ekip sa pa janm genyen yon pwojè pou popilasyon an. Ekip sa pa janm reyalize anyen ki serye anndan komin nan. Yon sèl bagay yo reyalize. Yon sèl bagay yo reyalize. Se ankouraje jèn gason ki ta dwe nan inivèsite, ki ta dwe al aprann metye, ki ta dwe demen, ki soti dè sitwayen, sitwayèn anndan komin nan, yo oryante yo pou y al nan bouche wout, fè barikad, kraze biznis, antre lakay moun, fè zak malonèt, sa se yo fè ki pwòp anndan komin nan. E nou mande jèn gason sa yo pou yo resezi yo, paske ekip sa a p ap mennen yo nilpa, okontrè se a la deriv y ap mennen yo. Nèg sa yo mete komin Kabarè nan yon move pozisyon, kote dè sitwayen, sitwayèn ap pran komin Kabarè kòm yon komin non zondwa. Moun de byen prèske pa vle antre Kabarè pa rapò de ekip sa a ki kenbe Kabarè depi 20 an ap fè dezòd anndan komin nan. Nou di non! Alò, gouvèneman Moïse Jouthe la te pibliye yon katèl majistra ki te gen nan tèt li Marie Maude Jean Baptiste, Joseph Emmanuel Jacques, Pierre Andal Justinvil. Katèl sa a, li reflete limaj popilasyon Kabarè. Nou di wi ak katèl sa a, paske li reflete imaj nou, nou menm sosyete sivil la. Nou di non ak katèl malatchong ki gen nan tèt li Johnny Mix ki se yon katèl bouyon rechofe! Ekip sa pa kite yon moso tè anndan komin Kabarè. Nou pa gen kouran, nou pa gen dlo, tout egou yo bouche, pa gen okenn enfrastrikti ki fèt anndan komin nan, rivyè Bretèl ap pran moun, rivyè Tòsèl ap fè aktyalite, pa gen anyen yo fè ki serye anndan komin nan. Sa yo fè ki rekonpans, se koupe pon an pou di gouvènman men travay.